ke nou renmen anpil lan ki se Maître Gims. Nou vin pale de yon nouvo mizik ke li fenk lage la, ki se Le Prix à Payer. Ok, n ap pale de ki reyalite ki gen anndan mizik la. Gen moun ki tande mizik yo, ki just gade yo pou bèl imaj oubyen pou bèl mo, oubyen paske yo renmen atis lan. Men fò, pafwa fò nou pran le swen pou nou byen tande mizik yo. Ok, e pou, kòm ka di, konprann pawòl yo, konprann aksyon, konprann sa yo fè nan videyo yo, paske sa yo bon tou. Pafwa nou konn ap chante yon mizik san rann nou kont, ok, n ap chante mizik lan epi li fè yon efè sou nou. Si n ap gade byen nan mizik lan, mwen m wè se purement, kòm ka di sa, de Illuminati l ap pale. Gen moun ki pa kwè nan bagay sa, ki di Illuminati li pa egziste vre. Gen moun ki pa kwè. N ap konnen Maître Gims te fè pati de yon gwoup ki te rele Section d'Assaut. Apre sa, li vin fè premye albòm li ki se Subliminal la. Nou konn tande bèl mizik yo. Sa se papa Maître Gims. Jan n ap wè la, men m wè Maître Gims nwa. Li genlè pa pitit ou non. Ok, nou ka ap swiv Maître Gims, se yon atis ki pa janm vrèman anlve linèt li. Nou tout ka ap mande poukisa. Eben, nou pral pale, nan kòmansman videyo a, nou wè yon dam k ap defile, gen anpil moun ki chita. E n ap wè nan videyo an, li klike sur Maître Gims epi l di l swiv li. Maître Gims antre yon kote. Lè w ap gade byen, y ap montre w ke nan mi kote l antre a, y ap montre w gon tablo ki gen triyang lan ladan l. N ap gade, n ap wè gon yon pèsonaj ki vin akeyi l, epi ki ba l yon bagay ki pou l siyen. W ap wè, lè l ba l bagay pou siyen an, olye li ba l yon plim, w ap wè li ba l yon kouto. Mezanmi, sa gen anpil siyifikasyon. W ap wè Maître Gims pran kouto a, li fann yon pati nan kò l, epi n ap wè l siyen avèk san. Nou deja konnen lè w fè yon alyans avèk san, mezanmi, se yon bagay ki pa ka efase. Ok? Epi nou wè li mete dwèt li, li siyen. N ap wè apre sa yo montre w Maître Gims ap byen viv ansanm avèk fanmi l nan bèl kay, epi n ap wè menm dam sa ankò vin rele Maître Gims ki sot deyò a, epi li wè menm pèsonaj lan ki envite l antre nan machin nan pou yo bwè. L ap envite Maître Gims bwè, Maître Gims refize, li pa vle bwè, li pa vle sou, n ap wè li voye lajan yo nan vizaj Maître Gims, dans le sens que depi moun nan voye lajan, depi l ba w lajan, w ap tou prèt pou aksepte. Mezanmi, fò nou byen konprann, fò nou byen konprann videyo a. Pa gade pou gade, pa gade pou bèl. Gade paske, an kan ka di sa, pou nou pran leson, pou nou pran leson ladan l. N ap wè, apre sa, yo montre w Maître Gims, yè moun yo k ap chwazi postè pou Maître Gims mete sou albòm li. Sa fè w santi depi w gentan fin fè kontra avèk dyab, ou pa mèt tèt ou. Se li menm ki pou chwazi kisa pou fè. N ap wè ankò Maître Gims ki t ap goumen ansanm avèk yon fotograf paske l pa t vle poste yon jan. Men, malgre sa, li pa gen le chwa. Paske yo montre w, menm moun ki vin pran pou li pandan l ap goumen ak fotograf lan, n ap wè nan men l yo montre w ke li gen yon siy Illuminati. Apre sa, ou wè Maître Gims k ap pèfòme. Ok, apre pèfòmans Maître Gims, n ap wè Maître Gims ki kanmenm apre pèfòmans lan, yo peye moun ki pou vin pran foto l. Malgre l pa vle, malgre sa pa fè l byen, l ap pouse moun yo, l pa erez, nou wè pèsonaj lan ap ri. Sa vle di, sa fè m santi w depi w nan dyab, ou p ap janm erez vre. Moun ka panse w byen, men o fon de ou menm ou pa byen. Paske, kòm ka di sa, kontra w fè a, li pa la pou lontan. N ap wè Maître Gims ankò ki vin kot pèsonaj lan, li vin di, donk sa m te fè a, m deside stope l, m deside pa nan bagay sa ankò, m deside koupe sa. Men li pa t kapab, li te gentan two ta. N ap wè yo pran l kote yo mare l pou y al fè sakrifis avèk li. Mezanmi, n ap swiv pandan ke yo mare l pou y al fè sakrifis ansanm avèk Maître Gims. N ap swiv pou n wè gen yon moun. Ok, fò n gade byen. Gen yon moun ki ap pote yon bagay bay Maître Gims. Ok, yon kouto bay Maître Gims. Li koupe kòd la. Ok, fò n swiv, li koupe kòd kote yo mare Maître Gims lan. E fò n swiv ponyèt moun sa tou, li gen triyang lan ladan l. N ap wè Maître Gims kouri sòti, li moute moto, epi li ale. Eben, lè pèsonaj lan oubyen moun ki anndan reyalize ke Maître Gims te echape, yo kouri dèyè Maître Gims. Swiv pou nou wè, mezanmi, swiv pou nou wè. Sa fè m santi depi w nan dyab lan, pa gen echape pou ou. Mezanmi, pa gen echape pou ou depi w gentan antre nan dyab. Gen kote w rive ou pa t sipoze rive. Swiv pou nou wè, nan tout posti Maître Gims yo, je l toujou fème, je l toujou bare. Si l pa met linèt, gade li gen de men. la ki bouche zye l. Mezanmi, m ap mande nou, lè n ap gade videyo, menm si n renmen atis yo, fò n pran san nou, fò n pran le soin pou n byen gade videyo yo, pou n byen konprann videyo yo, paske yo moutre w, malgre Maître Gims vin gen lajan, se pa t sa l te vle. Kapab ou t al pran pwen ou menm kay dyab lan, ou di, bon, m bezwen m soti nan mizè, m t ap pase twòp mizè, m bezwen soti ladan l. Epi cheri, lè w fin pran pwen an, ou pa ka retire kò w ankò, paske lè w ap antre yon kote, yo p ap janm moutre w li difisil. Se pandan w ladan l lan, oke, gen kèk bagay k ap vini, k ap vin parèt difisil pou ou, w ap di, mezanmi, e pa t konsa m te panse l, se pa t konsa l te ye, se pa t konsa l te ye. Alors, mes amours, m ap mande nou silvouplè pou nou abòne ansanm avèk chanèl mwen an, paske m ap pote pi bèl bagay pou nou, pi bèl ti videyo m ap pote pou nou. Oke, mes amours, bye, n ap wè yon lòt fwa.